bezwen. Tankou antèman m se yon antèman k ap fèt prive paske m pa vle pandan m ap viv ou moun pa t sipòte m, pandan m ap viv ou pa montre m lanmou. Ok, so w ap fè l prive poutèt sa? Yeah. Men gen moun tou ki te sipòte w ki ta renmen rann yon dènye omaj. M konnen, m konnen, men moun ki pa t sipòte w y ap vini. E se moun sa yo ki pral di yo te wè w, ou ki pral pale tenten sou mò a, yo pral fè foto, yo pa t menm renmen w lè w t ap viv epi yo fè foto w pou y al lakay yo avèk li. Sa se ipokrizi. M p ap fè l pa mechanste non, m ap fè l an prive. Yeah, an prive. Tankou antèman m se yon antèman k ap fèt prive paske m pa vle pandan m ap viv ou moun pa sipòte m, pandan m ap viv ou pa montre m lanmou. Ok, so w ap fè l prive poutèt sa? Yeah. Men gen moun tou ki te sipòte w ki ta renmen rann yon dènye omaj. M konnen, m konnen, men moun ki pa t sipòte w y ap vini. E se moun sa yo ki pral di yo te wè w, ou ki pral pale tenten sou mò a, yo pral fè foto, yo pa t menm renmen w lè w t ap viv epi yo fè foto w pou y al lakay yo avèk li. Sa se ipokrizi. M p ap fè l pa mechanste non, m ap fè l an prive. Yeah, an prive. Tankou antèman m se yon antèman k ap fèt prive paske m pa vle pandan m ap viv ou moun pa t sipòte m, pandan m ap viv ou pa montre m lanmou. Ok, so w ap fè l prive poutèt sa? Yeah. Men gen moun tou ki te sipòte w ki ta renmen rann yon dènye omaj. M konnen, m konnen, men moun ki pa t sipòte w y ap vini. E se moun sa yo ki pral di yo te wè w, ou ki pral pale tenten sou mò a, yo pral fè foto, yo pa t menm renmen w lè w t ap viv epi yo fè foto w pou y al lakay yo avèk li. Sa se ipokrizi. M p ap fè l pa mechanste non, m ap fè l an prive. Yeah, an prive. Tankou antèman m se yon antèman k ap fèt prive paske m pa vle pandan m ap viv ou moun pa t sipòte m, pandan m ap viv ou pa montre m lanmou. Ok, so w ap fè l prive poutèt sa? Yeah. Men gen moun tou ki te sipòte w ki ta renmen rann yon dènye omaj. M konnen, m konnen, men moun ki pa t sipòte w y ap vini. E se moun sa yo ki pral di yo te wè w, ou ki pral pale tenten sou mò a, Nou genyen gran lejann sa ki se Dieudonné Laroche Joseph ki mouri jodi an ki se vandredi 9 janvye 2026 la e Kanada nan yon lopital kote ke li te pase kèlke mwa li tap sibi yon maladi e machans pou li e jodi a li mouri. Men anvan l mouri li te fè yon ti bout live avèk yon moun, li te menm di moun nan konsa, m pa bezwen site non moun nan, li te di moun nan ke l ap fè antèman l prive. Lè yo pale de prive, sètadi yo p ap bezwen pil moun, se prèske sèlman fanmi nan sèlman. Gen dwa pa menm nan legliz menm, ou konprann? Sètadi yo p ap bezwen pil popilasyon, pil moun k ap vini, ou konprann? Se konsa. Men li te gentan, daprè rechèch nou fè, li te gentan dispoze 30 mil dola. 30 mil dola pou antèman li. Se yon moun ki te gentan prepare. Mwen asepte avè l a 100 pou 100, 100 pou 100, paske le pli souvan, sitou nasyon nou an, nou toujou plis bay sa ki, pa egzanp, ta di, lè moun nan vivan, malgre nou konnen tout sa l fè, nou pa janm kòmsi onore l, pa janm felisite l pou sa l fè, nou plis kòmsi renmen selebre e lè moun nan mouri. Sa fèt souvan, souvan, souvan. Olye pou nou adore moun nan, olye pou nou felisite moun nan pandan li vivan, men malerezman nou menm se lè moun nan mouri nou felisite.